ou gen bagay la nan lespri w, premye bagay ke ou dwe mete nan ou menm, ou di tèt ou, gade, mwen gen yon misyon. Sètadi, misyon an, se pati de yon pwen A a yon pwen B. Sètadi ke ou gen yon misyon. Sa se premye bagay ke ou mete nan lespri w. Mwen gen yon misyon. Dezyèm bagay, sètadi misyon an, ou gen yon pwen A a yon pwen B. Sètadi ke, gade, ou gen pwen A a yon pwen B. Ou konnen ke w ap bezwen yon direksyon vè yon destinasyon. Sa se premye bagay ou bezwen konnen. Dezyèm bagay la, ou gen yon bagay ki rele w yon pèsepsyon. Pèsepsyon an, se sa ki rele w vizyon an. Ou gen yon vizyon, ou gen yon imajinasyon. Sètadi ke sa ke w pral fè a, premyèman depi avan ou acheve l, depi avan ke w fè l, ou gentan mete l nan brenn ou, ou gentan mete l nan panse w, ou gentan mete l nan lespri w, ou konnen sa a, li la. Twazyèm bagay ke w bezwen, ou bezwen yon bagay ki rele w potansyèl, potansyalite. Sètadi ke nou chak nou gen yon bagay ke n ka fè. Ou dwe konnen, ou dwe di m ka fè yon bagay. Gon bagay ke w ka fè kanmenm. Pa gen moun k ap viv sou tè a ki pa ka fè yon bagay. Ou ka fè yon bagay. Sa vle di, premye bagay la, ou bezwen konnen ke w gen yon misyon, misyon an ke ki kote ke ou prale. Dezyèm bagay la, ou gen yon pèsepsyon, pèsepsyon ki se vizyon an, ki se sa ki rele imajinasyon an. Ou gen yon dezyèm bagay, ou gen yon twazyèm bagay ki rele pèsepsyon, pèsepsyon ki se vizyon an, ki se rèv la, sètadi ke sa ke ou pral reyalize a. Katriyèm bagay la, ke nou rele potansyèl, sètadi ke ou ka fè yon bagay, ou konn ki bò ke ou prale, ou gen yon vizyon, ou ka fè yon bagay. Epi ou gen yon katriyèm bagay ki rele pasyon. Sa ke w ap fè a, ou renmen l. Ou dwe fè yon bagay ke ou renmen. Pataje live la pou nou mezanmi. Souple pataje live la pou nou. Pataje, pataje, pataje. Ou dwe fè yon bagay ke ou renmen. Sètadi ke sa ke w vle fè a, fòk ou renmen l. Ou ka al nan yon travay ke w pa renmen, pa gen pwoblèm. Men ou travay sa, ou itilize l pou gen yon bagay ke w renmen. Pou gen yon biznis ke w renmen. Pou gen yon metye ke w renmen. Lè w fè yon bagay ke w renmen, gade, ladan l ou enjoy li. W ap fè l ansanm avèk tout kè w. N ap repran premye bagay la ki se misyon an, kote ke w prale. Dezyèm bagay la ki se pèsepsyon an, ki se vizyon an. Twazyèm bagay la ki se potansyalite a, sètadi sa ke w ka fè a. Gen de moun ki ap fè yon chabon, se chabon an ke l ka fè. Li fè chabon an byen, e chabon an l ap sòti byen. Moun nan se yon pate ke l ka fè, monchè, nan zòn nan, pa gen moun ki ka vann pate pi byen pase l. Sa vle di ke moun sa a, li ka fè sa a. Epi nou genyen sa ke nou rele pasyon an, moun nan enjoy. Lè l prale, l pa plenyen. Si l pral travay a 8 è, se travay la l renmen. Depi 8 è la li rive, li gentan leve, paske li renmen sa l ap fè a. Sa l ap fè a, li enjoy li. Kè l ladan l. Epi nou gen senkyèm bagay la ki rele prensip. Kèlkeswa bagay ke w ap fè nan vi an, fòk ou fè l avèk prensip. Sètadi ke ou gon chema ki trase. Hein, ou gon chema ki trase, w ap swiv li youn apre lòt. Epi nou genyen sizyèm bagay la, sa ke nou rele le plan. Ou dwe gen yon plan. Ou dwe gen yon plan ki trè detaye. Jan ke nou di w lan, chak moun k ap viv sou tè a, mezanmi, ou konnen ke ou gen yon misyon, men ki bò ke m prale. Ou konnen ke ou gen yon pèsepsyon, ou gen yon vizyon, hein. M gen yon misyon, ou gen yon vizyon, sa ke yo rele imajinasyon an. Ou ka fè yon bagay, ou genyen prensip, epi kounye a la ou pral fè plan. Ou rale yon fèy papye, ou ekri, ou detaye men sa m pral fè a. Lavi m pou 10 an, men sa ke m vle. Paske se vizyon an nan panse w la wi, sa yo rele pèsepsyon an. Ou konnen ou byen detèmine sa a, se ou menm k ap vin fè l. Misyon sa a, se ou menm ki pou fè l. Bagay sa a, se ou ki pou fè l. Sa m ap fè a, sètadi ke sa se misyon pa m. Sa vle di ke m santi sa li anndan m. M ap fè l. On moun ka chwazi fè l tou, men gen dwa se pa don pa l pou l fè l. On lòt moun tou, li gen dwa fè l pi byen pase m, li pi manye l pase m, li gen dwa gen plis eksperyans ladan l pase m. Kounye a la mwen menm, mwen pral etidye panse m, m pral gade kisa ke m manke, kisa ke mwen dwe ajoute pou m vin, pou m pa menm jan a entèl, men pou mwen menm, men pou m devlope kapasite ke m gen nan mwen an. Epi, nou genyen setyèm bagay la, kèlkeswa sa yon moun bezwen reyalize nan vi an, ou bezwen moun. Ou pa ka reyalize pwojè vi an san ke ou pa gen moun. Ou bezwen moun pou reyalize pwojè w la. Ou vle fè biznis, ou bezwen moun pou fè biznis lan. Si w pa gen moun, a kiyès w ap vann biznis lan? A kiyès w ap vann bagay ke w gen nan biznis lan? A kiyès ke w ap pataje bagay sa yo? Ou bezwen moun ki pou konseye w. Ou bezwen moun pou aprann. Men konsa tou, ou bezwen ekskli de moun tou nan lavi w. Paske gen de bagay ke w bezwen reyalize, se de moun ki nan lavi w k ap ba ou, k ap enpeche tou ou reyalize yo. Sètadi moun sa yo, fòk ou, hein, fòk ou depa, ou de, ou retire moun sa yo nan lis ou, ou retire moun sa yo, hein, sou chemen w. Epi nou genyen uityèm bagay la ki se pèsistans. Fò w pèsiste. Sa ke w ap fè a, ou pèsiste ladan l. Ou kite, ou kenbe la, ou ba tèt ou yon obligasyon. Le ou la fason, jan moun yo di a, ou tonbe, ou leve, ou pèsiste. Nevyèm bagay la ki se pèseverans. Pèsistans, pèseverans. Apre ou fin pèsiste, ou pèsevere, ou pèsevere. Kèlkeswa sa k rive, ou nan fènwa, ou nan limyè, wout la wouj, wout la nwa, ou pèsiste, ou pèsevere. Apre ou fin pèsiste, ou pèsevere. Dizyèm bagay la, ou wè li vin nèt an dènye, ki se lapriyè. Sa vle di fòk ou gen yon fwa. Kèlkeswa relijyon ke ou ye a, fòk ou genyen yon fwa. Fòk ou gen yon kote ke ou kwè. Fòk ou gen yon vi espirityèl, yon vi espirityèl. Fòk ou gen, m pa konnen ki se, si se nan, si se krisyanis, si se, m pa konnen, katolik, bouda, kèlkeswa bagay la, fòk ou gen yon bagay ke ou kwè. Gen de lè fòk ou fè yon vi, ou fòk ou fè yon vi de koneksyon. Èske se a la nati w ap konekte? Kisa ki fòs, ki pwisans ki nan nati la? 10 bagay, ou dwe gen yon misyon, ou dwe gen pèsepsyon, ou dwe gen yon potansyalite, ou dwe gen yon pasyon, ou dwe gen prensip, ou dwe genyen yon plan, ou bezwen moun, ou bezwen pèsistans, ou dwe gen pèseverans, epi dènye bagay la ki se lapriyè. 10 bagay sa yo, lè nou konekte yo ansanm, n ap reyalize gwo, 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 gwo bout bagay. Medam, mesye, m ap, live la va fè yon ti koupe nan kèk segonn, paske Facebook gen deja anonse nou la, n ap eseye wè kijan ke pou nou aranje sa rapidman pou nou tounen. Live la, l ap fè yon ti koupe, pa deplase, n ap gentan tounen rapidman paske Facebook pral koupe live la la, m pa konn poukisa Facebook gentan anonse m yo pral koupe live la, n ap tounen trè rapidman.